Yo, sa k pase menn, m ap rele w menn, ou pa janm pran apèl yo menn. Ah monchè menn. Yo menn, sa w konnen k pase menn? Bay telefòn nou papa. Epi m rele w. Tout sa m fè pou manman m achte telefòn mwen menn, li pa vle non. Kòman sa? Ou wè sa? Tou nèf. Sa w di m la? Ou wè l tou nèf, men ekran kraze. Epi ou konn sa m renmen avè l lè m ap sanksyone avè l? Sanksyone san batri. Ou konprann? Men t ap sanksyone avè l san batri. Yo, m pa konn gen kana nan men m non menn. Kote w di sa menn, sa w konnen k pase a vre menn? Ou konnen gen game ki reyèl menn. Kòman sa? Non, ou renmen jwe game twòp ou menm. Ah monchè, ou konnen menn. Se sa k fè yo pa vle ba w telefòn nan. Sa ka fè w pa pase lekòl. Pa pase menn. Yo, aprè m ap jwe yon game menn. M ap jwe, m ap jwe, m ap jwe, ah, lè m gade m wè y ap tiye nèg mwen yo menn. Ah, m deside antre nan game nan tou papa. Ah, yo fè chòch bal sou mwen, y ap tire, m ap tire, y ap tire, m ap tire menn. Lè m gade m wè menn, bal mwen fini papa. Pandan m ap telechaje bal konsa menn, boum, telefòn mwen dichaj. Sa k pase? Ah, mwen pandan m pou m mouri konsa menn, m deside pran yon desizyon. Sa w fè? Ah menn. Ou deside pran yon desizyon? Wi menn. M rache kè m mal a tèt mwen menn. E Bondye k fè m pa t ap gade menn nan telefòn ou t ap jwe a menn. Si m t ap gade la. Ou gen chans wi papa. Si w t ap gade, menm ou menm ou t ap pran katouch wi menn. Ou pa wè sa monchè. Yo, sa k pase w la menn? Misye pa m p ap kriye menn. Tande menn. Ah monchè menn, gwosè nèg tankou w menn, ou pa wè m p ap kriye menn. Se pa vre monchè, manman m ki voye m talè a menn. Hein, sa k pase? On sik m al achte pou manman menn. Ou konn ti mamit la menn gen 3500 ti grenn sik ladan l menn. Yo, manman m achte 2 ti mamit menn. Nan chak ti mamit yo menn m pran yon ti grenn papa. Men m kite manman ap konte anba a menn, manman m pral bat mwen wi menn. Poutèt 2 ti grenn sik ou pran an? Wi menn, men chèche m ap chèche kot ki bò m ap jwenn 2 ti grenn sik achte pou m ka met sou li wi papa. Anben al chèche non menn. Yo, m pa konn si m ap jwenn menn. Ou konn ki bò yo vann menn. Sa depan de koulè a menn. M pa konn si sik gri oubyen sik mov. Baba!